Sòm 70, se yon kri ke David fè pou mande Bondye ke l kwè ladan l lan, pou l vin delivre l. Men sonje ke m te di w se yon ijans, se yon emergency. Lè David di, "Prese, Senyè, vin pote m sekou." E m te di w semèn dènyè, gen moman ke n ap twouve nou nan lavi, lè n bare, lè n kwense, lè moun ap fè nou abi, nan moman enjistis yo, n ap rele, n ap rele Bondye. E pa bliye m te di w e m ap kontinye di w, ou poko rele paske w poko bezwen rele. Ou panse w p ap janm rele tout tan w poko bezwen rele. Menm jan w panse w pa bezwen priye paske tout bagay ap mache byen. Men an verite, ou menm ki panse w pa bezwen priye lan, lè lè w rive, san m pa mande w, w ap priye. Okontrè menm, ou panse w pa bezwen fè yon kri pou w rele. Tout tan w poko bezwen rele. Gen yon pwovèb ayisyen ki di tout bèt jennen, mòde. Ou wè lè w jennen, menm mòde w ap mòde wi. Menm mòde w ap mòde. David says, "Make haste, O God, to deliver me." Delivre m non, Bondye, prese vin pote m sekou. Nan vèsè 2 lan, se la m ta renmen nou pase yon ti tan pou m eksplike nou vèsè 2 lan, paske se yon priyè pou retribisyon, se yon priyè pou revanj ke David li pwononse, li priye nan Sòm 70 vèsè 2. Se yon priyè pou kisa? Pou retribisyon, revanj, jistis. It's a prayer for justice. It's a prayer for God to stand up for the psalmist. Pa gen moun ki nan sitiyasyon ki ta renmen pou Bondye kanpe pou yo, pou fè kichòy. Tande byen. Gon lè w ap rive nan lavi w ap mande Bondye pou rann ou jistis. Paske tout tan ou poko gen moun petèt ki foure dwèt nan je w, ou p ap konprann sa sa vle di. Tout tan ou poko gen moun k ap fè w malonèt. Tout tan ou poko gen moun k ap fè w wont. Tout tan ou poko gen moun ki lage de gidon dèyè w pou fini avè w, pou fini ak mari w, pou fini ak madanm ou, pou fini ak fanmiy ou. Sa m ap di la a, ke nou jwenn nan Sòm 70 lan, poko ap fè sans pou ou. Gade Sòm 70, vèsè 2 avèk mwen. Look at Psalm 70, verse 2, in whatever versions you're reading. Vèsè 2 nan Sòm 70. David di, Moun k ap chèche touye m yo, se pou yo wont, se pou yo pa ka leve tèt yo. Moun ki anvi wè malè rive mwen, se pou yo kisa? Se pou yo renka kò yo, se pou yo wont. In verse 2 of Psalm 70, David prays, "Let them be ashamed and confounded who seek my life. Let them be turned back and confused who desire my hurt." An nou pran ti tan pou nou obsève pasaj sa avèk mwen. De mo ki kaptire atansyon m, se shame. Honte. Avèk confusion, konfizyon. De mo sa yo. E sa k fè, si ou gon plim oubyen nenpòt sa ou genyen pou ekri, ou ka senpleman soulinye shame and confusion. Gen kèk lòt vèsyon, pa egzanp, NIV ki di, "May those who seek my life be put to shame and confusion." Poukisa? Paske Bondye gen fason moun k ap chèche lahont pou tonbe sou ou ka fè se moun sa yo ki wont. E Bondye ka fè moun gaga tou. An, ou pa t konn sa? Bondye ka kreye konfizyon nan kan ènmi lan, e se pou egzakteman sa ke nou pral priye. Wont avèk konfizyon. That's exactly what we will pray for. Nou pral di, Senyè, ba yo chans pou yo repanti. Men paske ou se Bondye omnisyan ki konnen tout bagay, si ou konnen yo p ap repanti, tande byen wi, se pou w fè yo wont, epi se pou w fè yo gaga, se pou w mete konfizyon nan mitan yo. Sa se yon priyè pou revanj, pou jistis Bondye. Paske gen anpil nan nou ènmi an mete pye l sou kou nou. Ou wè l poko toufe nou, l poko trangle nou. Se paske gon Bondye ki chita sou twòn li. Men l t ap trangle w je klè oubyen l t ap trangle w nan dòmi deja. Dayè, pa bliye, nou gon ènmi ki gon sèl objektif, se pou l detwi m, se pou l detwi w, se pou l detwi nou, se pou l detwi fanmi w, se pou l detwi mari w, madanm ou, jenn gason w lan, jèn fi w lan, se pou l detwi yo, e l ap chèche tout mwayen posib. L ap itilize tout taktik. Imajine w, m t ap di w David, wi, yon wa, wi, k ap priye konsa. Nèg zafè bon, wi. E sa k fè, paske w panse zafè w bon lan, pa atann ou pa gon ènmi dèyè w, non. Pa panse paske w gen kay, ou gen machin. Pa panse petèt lè w gade kadè bank lan ou wè ou gen lamama ladan l. Pa panse ènmi an bliye w non. The psalmist is calling judgment down on his enemies. How strange. Ou pa wè sa parèt yon ti jan etranj. M pral eksplike w pli ta poukisa non l pa etranj. Paske gon ènmi k ap chèche touye w, gon ènmi k ap chèche detwi w, gon ènmi k ap chèche detounen w. David rele Bondye pou l revanje, pou l rann jistis, pou l fè moun k ap chèche touye l yo peye pou sa y ap chèche fè l lan, oubyen pou sa yo fè l lan. Epi l priye, se pou yo wont menm. Se sa k fè n ap priye, pa sèlman se pou yo wont, se pou tout fanmi yo, tout jenerasyon ki kontinye avèk mal ke y ap fè lan. Paske gen kèk fwa, ou konn sa byen. Papa se yon brigan. Papa, tande byen wi, se yon mechan. Epi mechanste lan pase nan pitit gason, nan pitit fi, epi l desann, li desann, desann. N ap priye pou Bondye fè yo gras pou kase chenn nan pou pran may ki pou li an. Men depi se sa k p ap repanti. Humm. Se pou yo wont menm. Se pou yo wont menm. Nan etid biblik, nou te pran ti tan pou n omwen dekri pou ou tray David pase. Nan men ni moun deyò, sitou nan men pwòp fanmiy li. Sa raple m de 1 Samuel chapitre 21, kote gon epizòd, on nèg rele Doèg. Nou sonje sa? Kote moun ki te la avèk mwen yo, lè nou t ap etidye Doèg, nèg sa ki te lage de gidon dèyè David, misye te gen yon espri ipokrit, yon espri trèt, yon espri Jida, yon espri mòde soufle, moun k ap veye w an soudin. Y ap swiv ou, y ap gade w anba linèt. Moun ke w panse, petèt ou te ka remèt lavi w, lavi pitit ou, fanmi ou, kòmsi ou remèt li lavi, epi se moun sa menm k ap pase dèyè pou al voye poud. Se moun sa ki pral kay bòkò, ki pral chèche mouton pyèj pou ou. Ki kèk fwa, sa pi mal ankò pou wè se pwòp fanmi w. Menm jan m sonje yon sèvant ap di m, ou k ap imajine w, li kite isi, l al Ayiti nan yon misyon, kay moun ke l fè la desann nan, kote moun ranje kabann pou li an. Tande byen, sou tab la yo mete yon pwazon nan manje l an ba li. Men glwa a Dye, Bondye fè l rann pwazon an, paske lè l kòmanse ap, tande, lè l kòmanse ap vomi, l vomi, l vomi, l vomi, li rann pwazon an. Jounen jodi an, menm anndan legliz, espri Doèg lan ap ravaje, espri trèt lan, ipokrit, espri Jida, espri mòde soufle lan. Bon, mwen m t ap di espri Iskaryòt lan, wi, ki moute l. Ou sonje Jida Iskaryòt? Espri rapòtè, moun gen bouch long. Espri kachotri, moun k ap fè je chèch, espri rizyèz odasye lan. David te fè fas avèk kalite moun sa yo. Moun k ap espyone. Anndan legliz gen espyon. Gen yon Doèg k ap swiv. Epi pita, Doèg, wi, li pral di Sayil, a, m te wè nèg w ap chèche lan, wi. Epi kote l fin di sa, Sayil degaje l pou l al lage de gidon dèyè David. Plizyè moun ap mande mwen, David k ap priye priyè malè, David k ap mande pou ènmi l yo wont, David k ap mande pou ènmi l yo pèdi tèt. Ebyen, priyè sa ke nou jwenn nan Sòm 70, li fè pati de yon kategori sòm ke nou rele sòm denprekasyon oubyen priyè denprekasyon. This prayer is part of a category of psalms that we call imprecatory prayers. Moun k ap kriye nan pye l lajounen kon lannuit nan tribinal syèl lan, kote gen yon jis jij, yon jij k ap rann ou jistis. Ou kab al kote l pou w di, Senyè, rann mwen jistis. E sa k fè m ta renmen kounye a ou ka kanpe sou pye w, paske w ap ka konprann trè byen. Lè David di nan Sòm 70, vèsè 2, moun k ap chèche touye m yo, ou gen dwa pa panse gen moun k ap chèche touye w, gen moun k ap chèche touye w wi. E si l jwenn ou, y ap touye w vre wi. Gen moun k ap chèche w fè w wont wi. E si l jwenn fè w wont, l ap fè w wont wi. Gen moun k ap lonje dwat sou ou. Si yo jwenn foure dwat nan zye w, l ap foure l wi, e y ap foure l tout longè. L ap kreve je w. Kanpe avèk mwen. Nou pral di, Senyè, fè yo wont. E nou pral di, Senyè, moun k ap chèche fè nou wont yo, depi yo p ap repanti, se pou konfizyon al tonbe nan kan yo an. Nou la pou nou priye avèk mwen? A, m ta renmen wè ou menm k ap priye, w ap priye. Bon, si pa gen moun k ap chèche fè w wont, kounye a ou di, Senyè, moun ki gen pou ap chèche fè m wont yo, depi kounye a, bloke yo. Kounye a menm, Senyè, gen moun k ap chèche fè nou wont. Gen moun k ap atann pou nou wont menm. Priye avèk mwen. Di, Senyè, gen moun k ap chèche fè nou wont. Gen moun k ap atann pou nou wont menm. Gen moun objektif yo se pou yo fè nou wont menm. Men Senyè, olye se nou k wont, fè yo wont. Oubyen pou wont ke yo fè nou an, fè yo wont, Senyè. Depi yo p ap repanti, depi yo pa gen nan plan yo pou yo repanti, depi yo pa gen nan ajanda yo pou yo repanti, se pou fè yo wont. Si w wè yo p ap repanti, fè yo wont. Se pou fè yo wont, Senyè. Se pou sa y ap chèche fè nou an, se sou yo li tonbe. Se pou sa y ap chèche fè nou an, se yo menm menm ki peye konsekans lan. Twou ke yo fouye pou nou an, Senyè, depi yo p ap repanti, se pa sèlman yo menm ki pou tonbe nan twou lan, se pou tout lòt moun ki nan konkòda avèk yo. Se pou tout moun ki nan konplo avèk yo. Se pou tout moun ki te nan reyinyon an. Se pou tout moun ki te dakò pou fouye twou an. Se pou tout moun ki te nan konfyolo pou fouye twou lan, pou fini avèk nou an. Se depi yo p ap repanti, se pou youn pa youn, oubyen se pou yo tout ansanm, se pou yo tonbe nan twou an. Se yo k pou wont, se pou bwi an, se pou rèl lan, se lakay yo pou l al pete. Senyè, retire wont lan. Di, Senyè, retire wont lan. Leve men w konsa, sekwe men w konsa. Di, Senyè, leve wont lan, retire wont lan. Petèt gon wont ki dakò, petèt gon wont ki prè pou kouvri mwen. Gon wont, Senyè, gon wont, se ou menm sèlman ki ka retire l. Retire wont lan. Souke men w konsa. Di, Senyè, retire wont lan, retire wont lan, retire wont lan nan lavi m, wont lan nan fanmiy mwen, wont lan, wont lan nan lavi pitit gason m nan, pitit fiy mwen an, nan lavi fanmiy mwen, nan lavi legliz mwen, nan lavi pastè m. Retire wont lan, sekwe wont lan, sekwe wont lan, efase l. Efase l, retire wont lan. Ou wè sa ènmi ap tann pou nou, ou wè pèlen, ou wè pyèj ki tann nan. Retire wont lan, retire wont lan, paske w konn abitye retire wont deja. Ou te retire wont, wont David lan, ou te retire l. Tout moun, tout ènmi ki t ap chèche wè l yo, avan menm ke l mouri, Jezi, ou fè, ou anglouti yo tout. E menm aprè l fin mouri, li kite Salomon, li kite Salomon dèyè pou fini avèk sa ou te kòmanse avèk li, kote tout ènmi l yo, tout moun ki pa t vle wè l yo, tout moun ki te lage de gidon dèyè l yo, tout moun ki ap atann pou lavi l fini, pou lavi l pase mal yo, yo fini youn aprè lòt. Gen nan yo ki pandje nan bwa, gen nan yo se fwenn ki fini avèk yo, gen nan yo se epe ki fini avèk yo. Jezi, depi w wè yo p ap repanti, nou priye pou repantans yo, men si yo p ap repanti, priye avèk mwen, di, Senyè, mwen priye pou repantans yo, mwen priye pou repantans yo, paske nou konnen ou se yon Bondye ki konn fè gras, men paske w omnisyan, paske w konnen yo p ap repanti, pa kite yo fè yon manman kriye ankò. Pa kite yo fè yon papa pèdi yon pitit gason, yon pitit fi ankò. Pa kite se yon lòt sèkèy. Pa kite se yon lòt antèman. Jezi! Jezi! Depi yo p ap repanti, fè yon jan avèk yo. Leve men w di konfizyon, konfizyon nan kan ènmi lan, konfizyon nan kan ènmi an, konfizyon nan kan ènmi lan, konfizyon nan kan ènmi lan. Nou pa konnen ki maji k fèt kont nou, nou pa konnen ki ekspedisyon ki fèt kont fanmiy nou, kont pastè nou, kont legliz nou, kont kay nou, kont fwaye nou. Jezi, nou pa konn ki ekspedisyon ki fèt kont biznis nou, nou pa konn ki ekspedisyon ki fèt kont pitit gason, pitit fi nou yo. Gen moun k ap chèche pou menm fè yo gaga, pou menm fè yo pèdi tèt, pou fè yo pèdi tèt. Senyè, gen nan yo k ap chèche fè yo egare, pou yo pa soti kichòy, pou yo pa soti anyen. Jezi, Jezi, di Bondye Abraram nan, Bondye Izarak lan, Bondye Jakòb lan, Bondye ki konn goumen an, kanpe, goumen pou mwen, Kanpe, goumen pou fanmi mwen. Kanpe, goumen pou legliz mwen. Di kanpe, goumen, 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 kanpe, defann mwen. Di kanpe, defann mwen. Kanpe, defann mwen. Kòm avoka, kòm jij ki konn rann jistis, rann mwen jistis. Jezi, di jistis m ap mande w. Di Jezi, Jezi, pèp ou kanpe, legliz ou kanpe, maten lan, pou n ap priye w, pou rann nou jistis. Gen moun, Senyè, se inosan yo ye. Jezi, gen inosan k ap mouri kounye a, gen inosan kounye a ki anba bal, gen inosan kounye a lavi yo an danje, lavi jenn gason, lavi jèn fi, inosan wi Senyè, yo inosan wi, di Senyè yo inosan wi, men paske w se Bondye ki konn rann jistis, paske w se Bondye ki konn pran ka moun ki jis yo, moun ki inosan yo, Jezi bare ènmi an, Jezi rann nou jistis, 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 Senyè, depi yo p ap rankonti, depi yo p ap repanti, depi yo p ap repanti, di Senyè, depi yo p ap repanti, di Bondye Abraram nan, Bondye Izarak lan, di Bondye Jakòb lan, di Bondye mwen an, depi yo p ap repanti, mete konfizyon, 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 konfizyon. Fè men w konsa, di konfizyon, di konfizyon nan kan ènmi an, konfizyon nan kan ènmi lan. Paske ou konn abitye mete konfizyon nan kan ènmi an. Moun k ap chèche touye nou yo, moun k ap chèche fè nou wont yo, moun k ap chèche pou nou pa janm leve tèt nou yo. Gen moun ki ta renmen pou n ap kontinye viv tèt bese, pou n ap mache tèt bese, san okenn fyète, pou n pa ka gade moun nan je, pou n pa ka leve tèt. Jezi! Se ou k konn leve tèt moun. Jezi! Se ou k konn mete konfizyon nan kan ènmi an. Fè sa yo vle wè an. Fè objektif yo an pa janm pase. Fè plan yo an echwe. Fè konplo an echwe. Fè konplo an echwe. Fè pwogram yo an. Tande di, fè pwogram yo an echwe. Di, fè pwogram yo an. Fè plan yo an. Fè plan yo an. Fè konplo an. Fè konplo an. Fè maji an. Fè ekspedisyon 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 an. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Kounye a menm si w kwè gen konfizyon nan kan ènmi lan, leve men w di konfizyon. Di konfizyon. Se pou yo nan konfizyon. Se pou youn ap frape avèk lòt. Se pou yo pete kouri. Pou yo pa konn kote yo pwale. Se pou yo pèdi wout yo. Se pou yo pèdi chemen yo. Se pou yo pèdi tèt menm. Depi yo p ap repanti, se pou fè yo pèdi tèt. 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 Se pou fè yo konfi. Se pou yo rantre nan konfizyon ke yo pa t janm espere. Konsa nou va gen libète. Nou va gen libète. Nou va gen temwanyaj. Nou va gen temwanyaj pou n di wi, Bondye nou an se yon Bondye ki jis. Bondye nou an se yon Bondye ki konn rann jistis. Bondye nou an se yon Bondye ki konn batay. Li se yon vanyan sòlda. Li se yon pwisan gèrye ki fò dan lè konba. Di sa, Bondye mwen an se yon pwisan gèrye. Se yon pwisan gèrye ki pa janm pèdi batay, ki toujou gen viktwa, ki toujou triyonfe. O non de Jezi. Si w kwè sa, di o non de Jezi. Amèn, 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 amèn. Ou menm ke Bondye te fè pwovizyon lajan e kòm yon bon steward, yon bon jeran, e ki gen responsablite kòm manm kongregasyon sa e zanmi kongregasyon an, ke ministè sa rete yon benediksyon pou ou e pou fanmi ou, n ap ba w kèlke minit pou w kapab bay yon ofrann ki jenere. Nou ta renmen ke ou fè sa, paske san lajan, ministè sa p ap kapab kontinye. Al nan website legliz lan, bbfchurch.org, epi klike sou bouton Give lan. Konsa tou pou moun k ap itilize Cash App yo, se sin dola, the hashtag BBF Church. Moun k ap itilize Zelle yo, se 214-738-9874. Ke se nan telefòn ou, oubyen si ou devan konpitè, ann nou bay yon ofrann ki jenere pou k ap fasilite ministè sa kontinye fè wout li. Pandan ke w ap pran ti tan pou fè sa, madanm mwen ap pase pou pataje anons yo byen vit avèk nou. Frè ak sè m yo, gras Bondye avèk nou. My brothers and sisters, God's blessing be upon you this morning. Once again, we thank God for the privilege of being here present this morning in flesh. It is a great privilege because not many people have that privilege. Nou di Bondye mèsi dèske li fè nou la an pèsòn, paske se pa tout moun ki gen privilèj sa. Se petèt rezon ki fè nou toujou ap di nou kontan pou nou wè w maten an. Amen. I don't know if we have any visitors worshiping with us this morning for the very first time. M pa konnen si nou gen moun ki ap adore Senyè avèk nou pou la premyè fwa. Kote ou ye a, legliz la renmen fè konesans avè w, tanpri mete w debou. We have a brother and a sister in the back worshiping with us this morning. Amen. Welcome to Bethel Bible Fellowship Church. It is a pleasure for us to have you worship the Lord with us this morning. Nou di Bondye mèsi e nou rejwi dèske maten an ou pran tan pou vin adore Senyè avèk nou nan Bethel Bible Fellowship Church. Nou apresye prezans ou e nou swete ke ou kòmanse beni nan sèvis la e w ap kontinye beni. We pray that the Lord's blessing be upon you. Those of you who are near our brothers and sisters, very close to them, can you guys give them a big hand of welcome, Bethel welcome? Moun ki chita tou pre yo, èske nou kapab salye moun sa yo, di yo nou kontan wè yo, e kòman prezans yo se yon benediksyon pou nou maten an. Amen. On lòt fwa ankò, Bondye beni w. Pastè a ta renmen rankontre w de pli pre aprè sèvis la. Tanpri, ban nou kèlke minit nan tan w pou nou kapab fè sa. Bondye beni w, mèt chita. Bondye ban nou ba vizitè nou yon lòt aplodisman ankò maten an. Amen. We have some special announcement we want to share with you this morning. Remember, this next Sunday coming up, February the 4th, is the end of our solemn assembly. Dimanch k ap vini, se dimanch ki 4, ki se ap dènye dimanch nan asanble solanèl nou. Nou swete ke ou te pran tan e w ap kontinye pran tan pou priye Bondye, paske nou se yon legliz ki an priyè. Vandredi, si Dye ve, se jou ke ministè benevolans lan, presizeman Food Pantry a, li pral vini reyini pou yo kapab fè distribisyon manje vandredi, si Dye ve, pou yo kapab prepare manje pou samdi, ki se jou distribisyon a 10 è. So, si w pral travay, ou gen ti tan bò kote w, kote w ka ede Food Pantry a, a 4 è edmi n ap tann ou bò isi a pou kapab vini ede nou prepare bag pou manje yo. E samdi, si Dye ve, a 10 è di maten, n ap fè distribisyon an. Ou menm ki ka vini pou ede nou, n ap bezwen anpil jarèt, espesyalman jèn moun yo, tanpri, n ap bezwen w pou nou kapab ede nou. If you have some times in your hand this Friday at 4:30, we are preparing the bag for the distribution of the food pantry at 4:30, and also on Saturday at 10 a.m., we will be distributing the food to the community. If you're not working and we need a lot of help, please come and help us for this ministry. Keep Sister Claire in your prayers. She's not here traveling, but she'll be back with us next Sunday. Continue to keep her in your prayers. And she send the church her greetings. Sè Claire voye salye nou tout. Li pa la, li vwayaje, kenbe l nan priyè nou, l ap la avèk nou lòt dimanch, dimanch si Dye ve k ap vini pwochen. Amen. All right, Bethel, you are not a baby anymore. You're almost a tween, okay? 11 years old. Bethel is going to be 11 years old. Let me say that again. Bethel pa yon timoun piti ankò, Ou se sa an anglè yo rele twin nan. Ou ant yon timoun, yon twin. Ou nan mitan yon timoun avèk yon teenager. Ok, ou se yon tween, right? Se TWEEN, tween, right? Se non sa yo bay timoun ki ap fè tranzisyon ant jèn avèk teenager, yon tween. Enben, se laj sa ou pral gen, 11 an. Amen? Bethel pral gen ki laj? Maten an, m ap pale avèk timoun mwen yo, m ap di Zakiri ke Bethel pral gen 11 an. Bethel di, I am that old. Ok, Zazou, Zazou di, Zakiri di, oh, m gentan gen tout laj sa, legliz la gen menm laj avè m. M di, wi, ou gen menm laj avèk legliz la. So, e anpil nan lòt jèn yo, Stacy, Adriel, m kwè yo ka idantifye yo avèk legliz la, paske se nan menm epòk la ke legliz la te plante. So, nou di Bondye mèsi pou 11 an. So, de mas, 3 mas a 10 mas, se lè sa nou prale selebre e fidelite Bondye a Bethel Bible Fellowship Church Bò isi a. N ap ankouraje w pou w kapab fè tout sa w kapab pou w kapab la avèk nou, pou nou selebre e aprann plis de pawòl Bondye. Tèm nou pou ane a se Save for Service. Tèm nou ane a se Sove pou kapab sèvi, ke nou jwenn nan Efezyen chapit 2 vèsè 10. N ap ankouraje w fè sa yon semèn de selebrasyon pou ou menm e envite lòt moun kapab vini adore avèk nou nan semèn sa a ki ap 3 a 10 mas. Okay, we're gonna celebrate the church anniversary March the 3rd to the 10th. Please put that in your calendar so we can come and celebrate together the faithfulness of the Lord to Bethel Bible Fellowship Church for its 11th year of existence. That's all the special announcement we had. Pastor had already made the announcement for the offering, so we ask that you please, if you're in house, get your offerings ready so you can deposit them in the basket in the front here so that the ushers can receive them from you later on. We take every dollar that you give to this ministry seriously. Nou pran chak grenn dola ke w bay a ministè sa o serye, paske nou konnen se travay ke w t al travay pou pote yo. Si nou pa ka bon jeran sa Bondye ban nou, pa gen rezon pou Bondye ban nou yo. So nou di w mèsi pou kontribisyon w lòt fwa ankò, e nou di, m ap mande, kontinye mande Bondye pou l beni w e beni travay ou. An nou bese tèt nou pou nou priye pou ofrann nan e pou rès sèvis la ki va kontinye. Let's close our eyes and let's pray for the offering from the rest of the service. Heavenly Father, we are so thankful to you. We will never stop thanking you. As Paul rightly puts it, we need to thank you in every moment. We need to thank you every time, in every season. You deserve to be thanked. You deserve to be glorified and magnified because you have done so much for us, Lord. We don't even have words or even time to talk about them. You have been good to us, better than we have been to ourselves. And we praise you, we thank you, we worship you, we honor you. Thank you for the gift of life. Thank you for work. People you have opened doors for them to work. We thank you for them. People that you have given good health, we thank you for them. People that you have given favor at work, we thank you for them. For protection you give us on our way to and from work, we thank you, Lord. Sometimes we take it for granted, not thinking of all your goodness in our lives. You have not left us, not even for a midget of a second. You have always been there, present, loving, caring for us, protecting us, providing for us, Lord. We are so grateful and thankful for all your goodness to each family here at Bethel Bible Fellowship Church and for Bethel for its 11th year of existence. Father, we praise you. We thank you for our visitor this morning. Nou di w mèsi pou moun ki vini ap adore Senyè avèk nou maten. Nou di w mèsi pou chak frè avèk sè ki la maten an, chak manman, chak papa, chak pitit. Nou di w mèsi pou gras ou, favè w, pwoteksyon, pwovizyon ke w fè pou nou pandan semèn nan, pandan mwa janvye a ki pral ekoule. Kòman w te beni nou, te pwoteje nou, te fè nou favè, nou te pral travay, nou wè aksidan sou wout la, men w te epanye nou. Kòman pou nou pa di w mèsi pou tout sa w fè pou nou? Tout glwa se pou ou. Tout onè, tout louwanj, tout adorasyon se pou ou menm sèl, Bondye reyèl, Bondye fidèl, Bondye enkonparab la. Wi, nou glorifye gran non w ki pa tankou tout moun nan. Nou mande w beni ofrann ke pèp ou, pitit ou yo pote ba ou maten an, chè Senyè. Resevwa li nan men yo, Papa, e ke ofrann sa a kapab ale pou l fè egzakteman sa l te dezinye pou l fè. Pa kite nou gaspiye l, pa kite nou itilize l pou afè pèsonèl nou. Men ke yo menm ki t al travay bay swè yo e pou yo kontribye nan ministè sa a, beni yo davantaj, beni yo avèk sante ki wobis, beni yo avèk favè, gras ou, chè Senyè, nan travay la, devan je bòs travay, devan je kolèg travay yo, devan je, chè Senyè, tout moun ke y ap rankontre avèk yo. Lè y ap kondwi sou wout la, mete zanj ou kanpe otou de yo menm, pwoteje yo, arache yo de danje. Ou konnen pwoblèm, sitiyasyon pèsonèl ke y ap fè fas avèk yo, Senyè, ou gen pouvwa pou rankontre avèk yo. Ale vizite yo maten an. Nou priye w pou sè nou, sè Rit, ki pa pòte li byen, sè Rit Lavwal maten an, ale vizite li. Nou tande frè Louison, ki pa pòte l byen maten an, ale vizite li. Anpil lòt ankò, sè nou Pauline, ke nou pa wè maten an, ale vizite yo. Sè Claire, kote li ye, ale vizite l, Senyè. Nou konnen w sousye, ou genyen bon plan pou lavi tout pitit ou yo. Se poutèt sa maten an se bò kote w nou ka vini pou nou remèt tout nou menm ba w, pou nou di menm jan nou konn abitye kriye, pran tou Senyè, entre tes mains nou abandone tout avèk bonè, paske nou konnen ou renmen nou, w ap toujou bon pou nou, menm jan pawòl ou di chè Senyè. Beni yon lòt fwa ankò pèp ou e beni rès moman ke nou va pase nan prezans ou, ke moman kapab sèvi yon sijè de louwanj e de glwa pou non ou menm sèl ki merite tout. Nou priye o non de Jezi. Amèn. Bondye beni w, ou mèt avanse devan pou vin depoze ofrann yo nan basket la. God bless you. You may come in and deposit your offering in the basket and have a blessed Sunday.